Gwa nouvel, mounan myo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien, ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Apre nef mwa de komba, elev filo yo fin kompoze, yo lot page louvri nan la viyo. Ebyen, eh Po boukle etap sa, nan denye jou egzame yan, anpil gro aktivite kon fèt, men ane sa, bagay la tepi grav. Ak uniform sou do, jen fom fon ti bese pa devan, jen gaso de son patalon, podan pa ap boy alkol, nap met bagay nan konon. Nan hm. videyo sa, ou pralge chans, ouè, avni peyi da iti, ak degrenje yo. Men kesyon ka pose, eske se yo ki responsab ? Mpral eksplike ou, kom ti po vep kreol la di, sa ou fe, se li ou we. Se sou parol sa, m ap di ou bienvini, bada m ap evite ou, rale ti ches ba ou chita konfotableman, fou ko zami e fopaw rentre la kayou, mpral ba ou tripota yisa yo, nan bon ti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, kouman ou ye? Encore une autre fois, vous merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Vous et merci pour fidélité et patience Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonnez. Et merci parce qu'on partage vidéo, vidéo. Ça fait un plaisir en pile en pile. Encore une autre fois, si vous faites tomber sous chaîne, là, pas hésiter à activer la cloche de la notification pour là, pour pas rater aucune vidéo. C'est amis, Pau. Foucault. Madame, mademoiselles et messieurs, sa ki te pase, vendredi pase, pa kache di ou, pa ge bouche pou pale pou telman bagay la paret led, pou telman le grave, me anpil moun tou di se bon, paske se sa yo kite pou nou, se sa yo banou, kom ekzampa. Pou anpil nan nou, nan tan lontan, koman sa te yi? Là, on prend l'examen 9e, l'examen le 6e année, l'examen le Réto Ackfilo, c'était gros bagaille, c'était gros fête parce que ça yon a une grande importance. Ça n'a pas caché dire si vous arrivez à l'étape ça, franchement, vous sentiez vous fier parce que l'école avant, yo t'es plus sérieux. y a de plus règles, on plus de principes. Qu'est-ce que je dis Sa li kle devanje nou E malgre se te an kouleur Ti moun yo te kon al kompoze Sa ka pase jounen jodi ya Li vreman diferan Donk en an tan lontan nou sonje Ki respek ki te geyen pou yon uniform E telman te geye respek pou li Yon polisye pa ka chwazi Arete yon elev ki an uniform Me jounen jodi ya elev loun uniform Li nan manifestasyon Li nan bodel Li nan tout vie bagay net an baraje ya pour tellement l'école te gon importance l'école m'a caché dou te gon institution monde c'était une institution a vraiment du respect pour lui par rapport à ça qu'il a enseigné ça qu'a fait dans l'école si on t'y déjà gagné la kayli eh bien immédiatement il river dans l'école là est obligé conformer pour que l'il marche selon règle selon principe l'école là mais jodi ça nous capable comparer c'est que Lote kon fwa an ti moun nan egzame reto filo, se te an kouleur, sa ve di l te gen posibilite, le l fin kompose pou l pase nepot kote l vle. Me a koz kompoze, kompoze, li kon nese kompose, le sot kompose, li kon respet pou l ekolla, li kon respet pou edukasyon ke la presevwa, li kon respet pou gran moun ni ki sal fe, li entre la ka e li. Me jounen jan di ya, jan di ket, Lè ke nou fè eksamè an ti moun an kompozè avèk rad, ge tròp de blozay, gè moun yo fè tròp de pans, ge tròp gè pampan, dok an ese e fèl an sa mak uniform nan selman. Pou an pil moun, sa te vreman fè o mal, paske nou konen ge defami, se sel la ti moun nan pral nan eksamè, sa se bagay m konen mat di nou an, we? se selman la ti moun nan pral nan eksamè, li ge chans meton rad 9 sou li. Se toujou nan ti pepe, la pou kole pi si. Me lop pral nan egzame, ou pa vle paret an rayon. Ou pa vle pou tout moun kapap griye dansou, le kon sa ou oblige brase tout kote pou achete bel ti rad, bel jeans, bel e rad fe koud pou ke ti moun sage bel komple sou li pou la al patisipe nan egzame. Hmm. c'était belle bagaille, n'entend longtemps. lorsqu'on lorsque composer composais, m'pas caché d'où, c'est pis bon moment, y a pas pis bon, bon manger. Nous comme ça, mes amis. Ou pral composer ou pral traverser une étape qui est vraiment difficile, et non seulement ça tout, grand monde y'a pas eu sa importance, et ou ouais, pour qui ça quest à l'école, ou senti importance, ça gagner tout pour aller à l'école. Parce que, en pile, le monde toujours rêver qu'est-ce qu'il m'a privé dans les neuvième Et là, on est dans les neuvième année, on me dit qu'il m'a passé pour mal, dans... E e reto, ki le map pase pou mal nan filo Sa te vreman gen impotans Men den nou jou l'ekol toune bolet Le peti de mele che toto Donk, menan matmoazelze mesye Sa pa gen lontan Depi dosye rabot daye entre nan peyi <laughs> Nou ma di, minister la kil ti te deja demisyone Sa pa eksiste nan peyi Minister la jistis menm sa amou Ri 3 jou davans E non selman sa tou, sa kire le loa Konstitisyon bagay sa disparete nan peyi Matyen la Nou kone saje gwo radyo kap ba e formasyon, m ap tende yon jurnalist ke m reme anpil di moun, m reme anpil, fason l bale, fason ke l prezante jurnal la, m reme anpil. Me mater la, gwo rale ra la fes ou video, donk gen e video ke m pap ka montri nou. Paske bagay yo telman grav, lo ap gade koman elef ak uniform sou yo, debake nan pisine, retire rad, go vide om ap gade bagal a telman fe mal, pou ap retire rad, fonti panche, sotan de a neg ap kout gigit, bak chat ap tombe, pan ka, pagen kaban neg ya pran pan bo pisine, pan bon pisine mesi, ok, pan pisine ap tombe, donk tout koze ap fet. Me, Gou bagay pou nou komprenn tou. Se vre ke lap di, me ki avni peyi, me dis me dat. Me gouti pou avep kreol ki di, sa ou fe seli we. Koman ta vle pou jen yo yon lot fason? Se pa bon, sa ou fe a bon nou. Me koman pou nou vle yo yon lot fason? Ta di ke se egzop sa nou trase ki te pou yo. Koman vle pou jen nan? kan payon lot fason tandike nou mèman kon ap fè kre ansama avèk yo an dan lèkòl la anko. Koman vle pou yo respekte institisyon? Pase yo wè se nou peyi nap viv tout se bordel, e map gade ou videyo ke nou tout te kapab wè tou, kont yo ap di, yap antre mè longè nan maman l'Etat, sin pa pase nou pral se domen. Ki sa nou te vle yo di? Qui ça nous t'a au fait? C'est pour ça, que nous travail Qui ça nous t'a au fait? Qui genre nous voulait société, Tandis que nous, nos pays, nous, une nou équipe dirigeant cap volé, nous créé gang dans le pays, a Immédiatement, nous, avons la trois-dix pour nous, ça ne fait, nous ramasser madame, nous, nous ramasser petite, nous, n'aller dans nou l'autre pays à l'étranger. Comment nous voulait pour y'aurait mes pays, Byen, wi? Koman nou vle pou yo reme peyi ya pou yo pa dou yo pral sen domen? Paske se la ou senti yo ap fe peyi. E se si, kou yo rive nan peyi moun yo, yo konforme yo, yo mache normal. Koman nou koprane sa? Koman nou vle pou yo pa fe krey? Koman nou vle pou yo pal nan pisine nan etaparey? Tadi ke men mini justice la, sa pa etonan pou lge 10-15 nan machine la fe krey. Sa pa etonan pou mini edikasyon apre examen te gen ti krey pal tou. Se kon sa bagay la yi. Donk, nap viv nou sosyete ki kompletman bati sou hipokrizi. Nou nan bagay la, nap fe malpropte a, me nou pavle ou el devanje. Nou ta di ke se sa yo nou bay. Nap mande nan diskeza ki kote peyi ap prale. Bon, se nou kfel. Se pa pou san rezon, nou medan matmozelze monsye. Nan la bib, li di si nou kle. Estu l'enfant, selon la voa kil doa suive, e kant il se ravye, il ne san de tou nira pa. Ce pas pour sans raison. Est-ce que tu es selon le chemin que doit suivre? les au grand, détourner. Donc, si nous-mêmes, par nous démissionner, que j'en voulais pour la Donc, je ne dis pas qu'il n'y a pas de problème en ma mais pour qui ça, c'est bêtise seulement qui dit là-dedans. Mais nous acceptons, nous faisons bêtise là, nous disons tout comment nous voulons pour la société à te camper. Adieu! Comment comprendre? pou se gwo senatèr, ou se gwo deputè, ou asamdou la, sa ki gwe le, le fèmi ya, gwo pakèt ki san fèmi nan peyi ya. Ou ces se gros sénateurs, gros députés, sauf vous-même qui n'en dans d'Haïti, madame ou petit tout l'autre côté, et puis couper le parti sans so besoin, couper le non-crey, couper besoin bouler l'argent l'État, sauf fait e, ou ramasser so équipe, l'autre ti jeune femme, ou mettre ensemble avant pour faire créer pour prendre plaisir, ou pas respecter la famille. Et puis nous voulons pour société, à voulons l'autre visage, nous voulons pour pays d'Haïti qu'on l'autre façon, quand eh, elle prend le passé pour l'autre façon, tandis que c'est nous qui bâtirons comme ça. Eske se la genes ki ba ti peye oubyen nouk te la ki fel kon sa An pou ekzamp ki si kle Lorson juj nou ap site kom moun ki ta patisipe nan asasine prezident Ki jon vle pou ti moun wap anseye yo ki ekzamp ou kite pou yo Gon tan genet si bagay nap fe nou pa konen potensyon E pi se tan zan tan yo ap vine E pi nap mode kote yo soti se pa san de anseye yo Se pa di se pa dat se mem jan an gran moun ki rive non la ri e pi Si a fond des autres. La des il dit, Oh, quand elle prend des ça? bagage ça ou pas gay, elle a quand balil. Moun là, il qui comme ça. a malade Oh, et pas là, quand elle prend éducation. Qui compte le prend éducation? C'est parce que nous pas responsabilité, nous. Qu'on y a là, la, la noue au jeune s'abdéguingole comme ça. Sa. à <laughs> venir payer dans 10-15 ans, ou saisi. Komon vle pou yo pal vole l'ajan l'Etat, leke gran moun nan li mem li pre responsabilitel, li chital travay dil bayt si moun nan l'ajan pou l'peye l'ekol. Lel rive, li bou lel, li bou etafya ansan mavel, apres ou mem tou pral deke son lot l'ajan pou peye l'. Pour payer l'école, pour lui parce qu'on voulait l'apprendre. Donc, ces mêmes gens, l'Elvin sénateur, l'Alvin député, là toujours volé parce que c'est l'argent qui a pour le fond travail qui s'est rien. L'Alvin, l'Alvin créa, l'Alvin géré causer, il fume, le fait toute vie mal ensemble avec Et puis après ça, ça qui prend le passé, il prend le refouler, mais encore dans caisse l'État pour le reprendre encore. Et puis, s'entendait, l'argent disparaît. Il a passé un coup noir et cigarette. Si la justice te prend responsabilité, qui ça que tu le fait dans l'école, yo, tout principe t'as respecté la team on composer le qu'on est pour entrer la parce que le connaît s'il fait vie, s'il font malhonnête pendant journée avec uniforme non qui sanction qui réservée pour lui mais la justice pas capable de sanction contre lui parce que ministre justice là justice, yo le yo Tout moun sa yon net, le madame yon pa la, le obez yon pronti plezi sa yon fe, yon cheke kek jen ti elev tou pou fe krey koun ya la. Ke sak pa peche ya, fe pwem ye koutroch la. Ha. Sa se peyi nou an, men moun nap konsti, men, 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 men aveni peyi nou an, meni. Donk, bay la nan deplame nou. Li nan deplame nou, ti si moun jodi gwen moun deme, soba li jodi a, se li la preproduy deme. Kom moun vle pou sosyete sa, li normal. Comment on voulait, pour payer ça lui-même, lui changer de stade, si que, journée, je dis, nous ne pouvons pas investir dans ce monde qui est pour parce que je ne sais pas déjà. Ah, là, ça passe, c'est cigarette. Donc, l'autre tout l'autre, seulement dire, tu jeune fille, 47, c'est 10, pas seulement une jeune fille qui fait. Mais c'est ni jeune femme, ni jeune garçon qui à tête ensemble pour faire des Paske, lo a di kon sa, ti jen fom nan, li fin boule la jan, sal pral fel, pral pa son mouman, ansan ma vek, e yon jen gason pou yon ka jwen la jan pou le rebaye anko. Le kon la, paske yon boule kob la. Dok, li ka anset... Li ka pran si da se bali selman Ni ti jen gason an tout nou pa kap viv nou sosyete Pou nap e eh, kom si nou sens minimize Rabese tout fom Tadi ke gason yo yo menm ki se wana korupsyon Pase ki majorite nan yo se yo ki nan palman Majorite nan yo se yo ki nan la jistis Majorite nan yo se yo ki responsab Tout gro pos nan peyi ya <laughs> Donk Nou kapap kompren nan ki nivou yo implike nan korupsyon nan peyi ya E rarmon jen nou gren fom Rarmon Soudi sou kajwen, yon ou ka jwen, de, men gaso yo plus nan bagay la. Dok, mena matmazelze mensyo, se paske nou pa pre responsabilite nou. Koman te ka komprende pou senate, pou depite ap kouri, oh, ou witi moun sa sezo ki ki poudan laka yo se kreyop fe paske yo toujou anvi manje si vyan frech. E se si so ap fe ya, le même, yo menm yo gran se menm bagay la yo bral repoduitou. Donk, se vre ke yo la yo ap mache a gro ves yo sou yo Oh, je suis se si, je suis se la pou tan an boksyo Ge sekti moun, diset 18, 19 ans, quand vous voyez, tu photos tout tout, tu dis, wow, nice, ouish, tu viens de fraîche, tu viens d'enrouler, c'est yo, qui t'as mangé. Madame, yo, pas en Haïti, petite, yo, pas en Haïti. Donc, yo, pas gagné pour yo, perdre parce que pas, yo, pour l'autre éducation. Et puis, nous-mêmes, n'a pas gaspillé, petite, pas mal, elle pas morissite. Et puis, quand y a n'a demandé, why, qui a venu Bon, c'est nous qui construis, c'est nous qui fait. Donk si ministe la kult si yo te pren responsabilitel, li tabdou ket sa pa ka pase konsa paske kanmem, lo a yo la, yo ekri nan konstitisyon. Donk yo tabdou, go pe yo ap konstwi, jande imaj sa yo nou pa ka ap vanyo. La je nes pa supose fe yon bagay konsa. Mais nous-mêmes, tout, faut que, exemple, on sous tête, nous. Donc, majorité fois, constitution, écrit, écrite. n'est pas écrite pour ni sénateur, ni député, ni président, ni pour grand chef, Ça n'a pas existé pour eux. il existait seulement pour ti malheurs, pour les gens qui bibaille. C'est qu'on s'abagait, là. Parce que, ont même encore, qui campaient, ils ont fait dilatoire. Ils ont expliqué, là. Mais vous même ils ont passé loi en bas pied. Ils ont pas respecté le tout. Donc, comment on voulait pour la jeunesse, lui-même, lui respecter ça, on parce que, ça avait nous faire bêtise, là. C'est nous qui pigrons. Si le pas te des elle te joue nous faire bêtise, comme on voulait, quand elle t'a à passer pour le faire bêtise, parce que, lui t'apprend à le sentir ça t'apprend à le paraître vraiment rase pour pour le camper dans la société, pour la faire bêtise comme ça. Pour, pour, les servir, pour, pour, pour aller aller monde, de l'eau à pour le râler comme elle en est, mettre mit un monde, et puis n'a plus sous le monde. Yop a filmé tout bagay a fait n'a fumé n'a bu tout bagay ka passé et puis l'autre semaine, maintenant il fait petite il a pas ka ope qui paye oh il a blague donc ou même moon, autorite, ou, yo, so di, vole, ou tout ka gros petite moun qui s'est gros autorité qui pas jambre responsabilité ou qui après ça a dit pays a plein de les quand ils volent ou contre bien quand ils dans le pays au tout si que la justice te prend responsabilité tou, le tout les que qui ont ou fin faire vie bagaille ça yo maro yo flan qu'on côté pour respecter la loi pour faut payer gros amende pour ça pour pas jamais faire ça encore et bien si jeunes qui va venir le qu'on est faut le protéger tête ni des pas pop café parce que le connait la loi prend gros sanction contre lui mais nous mêmes encore laisse ça fin passer nous n' nan... Moun ki nan la jistisyon, leson groz ou zoun ki fon bagay kon sa, nou kase fey kouvri sa, nou di se diversyon, nou di se sal, nou bezon sal imajon, toujou ap sal imajon. Ebi se kou la jen eski kope, li reprodu, sa nap fe chak jwa, nou gen problem. Ebi kou nye la, bo anan jwenou, anan e jwenou li. Oui. Dok, pa di mou pral antan ke gran moun, mou pral fe ke, mou pral fe tensyon, mou pral fe dis, mou pral fe det. Sa pa ka deranjo, paske se sa nou kite pou yo, se sa yo nou kite pou yo. Donk, avan pou ke yo ta arrive do at la, la mba kache, do bagay la pa fasil nou, fon ta kite vole, fon ta kite koke, paske se nouk dirije, se nouk te gremoun, si nou pa te pren responsabilite nou, pou nou te eduke nou biye, nou pa ta kakonsa, se nouk fe nou. Donk, kounya la, le nou, nou mem nou vin gran. C'est pour nous rebalancer bagaille là pour nous dire ça pas de bon ça pas supposé fait faut que ça change mais moun ki responsable là c'est grand moun nous c'est moun qui t'élevé nous parce que a une responsabilité pour que te mette nous sous bon chemin y a des responsabilité pour qui ça pour que t'es capable instruire nos billets pour ne pas détourner Me le yo menm tou, se nan krey yo te bay gran moun nou, se normal pou gran moun nou la gen nou nan krey, epi nou fezon di krey, chak jounan la vi nou, sa ba krey ki, sa ba krey tonen nou. Dok, an se sens, pleye, pale, di la genes dis, di la genes dat, dok sa pa pregle anyen. Si nou menm, nou pa apren, si moun la krey nou remen peyi, nou pa apren yo importan sa gen pou yo ale l'ekol, nou pa apren sa gen... qu'important ça gagne les respecter la loi parce que si nous pas respecter en tant que grand monde pas penser petit -si monde n'pas respect, respecte pas le respecter si nous pas gagne respect envers tête nous pas penser jeunesse n'pas gagne respect envers nous tout son bagaille qui simple bagaille yo marcher youna clotte c'est pas pour sans raison ou gagne la nuit gagne la journée la vie a équilibré la vie a équilibré sauf faire c'est lui ouais ou pas qu'à planter jour Pour, pour Donc, sens, si fopren, fopren, pou an, pou rekolte kalbas. Donk, an se sens, sou plantè joumou, fò pren san, fò pren tan, pou leve joumou, pou l'ban joumou. Basè, yon pa jan mbou kante, la vi a ekilibre, bon djè fè vaga yo bien fèt. Sa ou fè, se li wè. Donk, si nou mèm an tanke pi gran, Nous qui la constitution nous respecter la loi. Nous disons que mais qui li doit suivre. Mais qui pays n'a fait? Faut compétents. honnête, faut ce compétent et bien ça qui pral passer. Yo honnête, yo compétent. Comment senti ou en tant que professeur, à l'école, yo élève pas faire effort qui sont fait ou arrange ensemble marvel, li plumes, de plume dans l'école là et puis sont fait ou ba ou fait le passer là dans l'autre classe. Les comme ça qui est qui méchant? Elev lak mechan ou bie ouk mechan, an tanke pigran, an tanke moun kap bay edikasyon, an tanke moun kap fome moun, yon fason pou di nou bagay medyok sa, moun sa pa supose pase kon sa, paske m pa kon sa lbra liye deme ou jan, ou pa jan m konen se si se pa kout babot la lbra lbayl de jou, an jou pou jiska skel rive brezide, koun yalan ap di m kon sa, nou kon peyi, tout moun sot, tout moun ebesil, ki eski feyo, mwenk feyo ? Je nesna k feyo, se nou k feyo. Me si an tanke direkte l'ekol, an tanke profeseur, an tanke minis de l'edukasyon, nou di nou, nan estiti syon sa, sa a ke map dirije a, fok li mache bin, fok mwen fe moun, fok mwen fome moun ki pou al reprezenter, ki pou remplase mdeme maten. Men nou tout demisyone, nou levwe chala, nou di se prezident k fe l'ekol baka fet. <laughs> Nap touche, nou di se prezident k fe l'ekol baka fet. c'est là c'est de toute institution, c'est qui fait la jeunesse ça fait craie, c'est qui a fait dix, c'est qui a fait date, c'est qui fait la jeunesse à une petite sous monde, parce que c'est genre des mouns, ça, même sous tes déos, fait filo, l'autre semaine, il y a 15-20 petites. Et 15 puis, petite. quand papa, il n'y a pas qu'on Et imagine, au oh, vrai, son petit jeune femme enceinte là, en vrai, si jeune papa, baga elle a pas douce, non? Et ton petit jeune garçon, tout. Sous commence à fumer là, au principe, cidre, Qu ne peut pas y ce qui bat où, tout, non? Donc, baga elle a très danger. epi nou mèm nou tout chita sou blok glas nou, epi nou reten ap lonje doit nou son sel moun, tandi ke nou blye pren responsabilite nou. E sak fe jovnel kamoun nan situasyon sa, se paske o mwen li te wabaga la difisil li kapè pou kon li pren responsabilite l. Me eske minis jistise la, eske minis edikasyon pren responsabilite l pou l di, nepot le examen yon fini, tout si moun ap entre la kayo. Si tout fwa, Si toutefois, il y a un élève qui a fini l'examen, et puis ces gens de Cause ça va le faire, et puis ça va le passer si la police débarque, la marée nous toutes, et le pire, nous ne jamais rien dans la vie, nou nous carrerons, nous avons tout fini là. Donc, si on connaît, exemple, on trace sur le premier groupe monde, franchement, il ne jamais choisi de faire ça encore. Il ne peut toujours faire le passé, il y a toujours des toujou, gens qui ont fait le mais, y'a pas fait le ça. s'a. Y'a fait des en cachette. Ils prêt uniforme à une parce que y'a qu'on faut qu'y'a l'institution. Mais c'est parce que nous, en tant que ministre, nous, en tant que secrétaire, nous, en tant que la justice, les fin composées, nous passons chercher une machine vite tente, n'a le plus meilleur tout. Qu'on y en a société dis société date. Y'a plus ma uniforme, l'école. Bon, et nous qufait yo Et nous

Kon ekip ki toujou fò kompren, pa sè adou, lò sè ti jen fi goun fason pou yè mdakò. Sè Se sè ou yè fò mète jup, fò mète dis, fò mète dat. E nan viv nou sosyete mpaka chèdou, ka grav wè? Ka vreman grav. Chak l'eglise goun ti goup, yo chak goun blan. <laughs> e bagay blan sa nou telman pa ge respè pou tèt nou. Nous tellement pas de confiance dans tes, nous, nous sommes dossiers dossiers premiers coup d'État, fuck yo met ton blanc là-dedans, parce que nous tellement respectez blanc, depuis le ont c'est oui et amen. Depuis ce blanc fell, depuis ce blanc deal, pas de débat sous ça, c'est fini. Donc, c'est pas pour sans raison, allez chercher Colombien, moun po, moun qui gué coule, Vin y a jovenel. Parce que depuis au fin fell, tout bagay rete là, tout bagay fini. Ah, Mais, des fois, ne compte pas venir dans le même sac. Eh bien mesdames, mademoiselle et messieurs, ça qui passait pour m'expliquer Donc pasteur Adou, on cesse, ou pas doit faire bagarre avant le mariage, ou pas qu'il doit dire, ou pas un problème. Mais l l dou, ou pas doit ou pas doit faire coupe, ou pas doit faire tatou, mais là-bas et là, on où tout les tatou parce qu'il se étrangers ça a passé bon oui mais même j'avais nous tout je te dis, mais non gaine en tête li ça pa a passé il pas même nationalité son question de culture <laughs> mais société nous hein oui blanc ça qui vini cabay aide là des fois c'est ma sicile zote fait excusez moi l'expression. des fois tout blanc ça c'est bail là c'est n'endroit qui sote fait laiole venir de l'église il pas fait bagaille qui louche tout ça pas gardé nous parce que c'est blanc qui fait c'est noir qui pas <laughs> gaine droit à faire comprendre bien des fois gaine yo. On kote bagay la djibay la femman la De fwa genye nan paste sa yo freze Se sa ki kon pase Yo pa metet yon sam pou yo konstu yon bagay Ansam ak yon aisyen pare yo Moun ki onet De fwa genye moun ki nan legri zaki Pi kreti yon pase paste ya Pase blan sa kap vin pote ed la oui? Yo aranje yo ofe ofelina Yo menman kon yo pou mene tout kote Chache pitit moun pou meten na ofelina <laughs> Ti gason yo fe masisi ave yo ti fio yo coucher yo, yo, yo violer on fait toute bagaille mais depuis c'est blanc fait pas de problème parce que gon intérêt gon l'argent on pas à parler bagay là <laughs> et puis toute journée monde qui semble avec nous yo n'a pas joué on n'a maltraité yo mais société noire oui ça veut dire c'est blanc. c'est so, question de confiance nous manquer confiance en soi frères <laughs> donc non dossier société ça société pourri ça je me rappelle que Jovenel si Moïse a fait une déclaration sur ça. que y même, lui ouais en pays après aller là, s'il n'a pas choisi, prend, sans qu'il pas eu de coups, il y a des choses que nous pas peux pas comprendre. Et qu'on me souvient, Jovenel Moïse, laissez-le commencer à négocier. On suit ensemble. Mais quand il dit comment ça fait mal, lorsqu'il y a une volonté pour changer et pour garder ou camper devant un système impuissant par rapport à système. Son frustration qui dure. Et quand pile président, moi-même, je me peux peut-être peut pas aller mal. Je dis à me faire un pour me dire qu'il n'a pas de courage. on n'a pas de bien niveau de sagesse que si pour te permettre que je prenne le coup que je prends. Parce que faut me dire que pile coup et je me voté pour le pays. Parce que je connais que si nous avons besoin d'un pays meilleur demain, c'est pour nous une résistance. pou nou ka pren kou, men pou nou pa bay kou. E m pren kou. Men sa gran moun toujou di bay kou oubliye. Kote mak sonje. Kou ke m pren moun toujou di, rira bien ki rira le dernye. Jou di a, jè mwen ka pren dernye. Paske nan dernye ane mandam, konstitusyon peyi a, laf chanje. Nou tout ki sot la, ki chita la. Nou soti, dan de peyi, nou pa jom pa son interikte, pou nou gade lumiye la kane, nou pa lumiye. Nous ne pouvons jamais les capable de toujours tuer un monde. Mais ça, c'est ce qu'on dit. pas besoin d'effacer. Et c'est ça que peut faire, revivre chaque jour dans l'esprit chaque grain haïtien conséquent. ki wè ke peyi sa merite chanje. Ki wè ke mod edukasyon sa na bayla li merite chanje. Paske se sa nou fè ke jènes la li mèm la prepodu. Sil pa anvi al travay la te, sil pa anvi rechita nan peyi, il, se nouk la koz paske se nouk vanyo sa. Imediatman nou finsi men po av nan mita peyi ya di fè pète, sa otan di an nou ramase ti fè anmen nou, nou lage piye nou. Se nomal jounen jodi ya pou yop chante, depi mpa pase, lete, maintenant derrière m'a pralé saint domingue et bien c'est comme ça pour bagaille là parce que c'est ça yo nous quitter pour yo en tant que monde qui est responsable nous toujours beauté qui est parce que nous déjà connaît qui ça nous fait là dedans c'est coup de malta, c'est hypocrisie c'est vieille bagaille seulement nous fait pas gagner qui respecte Donc coup de nia la libre obligée la guepille tout sauf fait c'est li ouais petit cochon qu'on fait sans -ke. Donc, il y a des vidéos que je pas passer et tout patage, à, non, parce que je pas partager ensemble avec vous parce que si poster, y a, et me yo et page-là a des gros problèmes. YouTube, pendant ça avec genre de comme ça, depuis que j'ai causé sexe, des mouvements qui ont YouTube m'a dit « Eh, eh !» Ce n'est pas pour publier n'importe qui façon. Donc, c'est ça qu'il faut voir. Les vidéos, c'est plus sur WhatsApp que vous partagez. yo pa poste yo sou YouTube, donk Facebook li menm foun baye, an ti pa semen, YouTube la li menm li vreman street ge bagay ko pap po, pa pa ka poste sou li. Men mwen zou mersi paskot ap suvi avèk, atensyon, e mersi pou fidelite yo ak pasyansou. Mwen pralèm ap kito nan bra pa pa mounje, paske se li menm sel ki kapab proteje yo, ba ou la vi ak la sante, pa bliye pou responsabilite yo, non pa mse fou kon ap kwaze nan lot videyo, ou revoar, ba bay. Mwen mase paket mwen, kwaze abitan pa mize la vil, Mbra li. Me, map kito na bra papa modji. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la fi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.